O Jezi, èske se konsa lavi m te trase? Jodi a fè 3 jou pou Rosemon pa janm jwenn anyen pou l fè. Timoun yo ap pase grangou nan men m, dlo sèl m ap ba yo. Mwen m pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. Men Rosemon pati, li pa janm tounen. E men timoun yo ap kriye pou manje nan men m. Kisa m pral fè Bondye? Kisa m pral fè la Letènèl? Sa m pral fè pou m bay timoun yo manje? Esther, sa gen la? Oh, sa gen w ap pale pou kòt ou konsa? Pitit. Avanse, papa. Pwoblèm, pitit. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm ou gen la? Ou gen moun mouri? Ou gen yon ti kòb la mwen? Ha? Esther, monchè. Men si te ban m 50 goud li t ap bon. Ki bagay news sa? E 3 jou timoun yo gen m pa janm ba yo anyen non. Menm yon ti pen chèch m pa ka jwenn pou m bay timoun yo non. Bon Rosemon pa travay, Rosemon pa gon goud. Wi Rosemon pa travay. Rosemon se yon fanm li gen ki sot Ayiti la. E kote fanm nan ale la wi. Depi maten sou dosye sa m ye ansanm a Rosemon. Ou di Rosemon pa gen kòb. Bon li sot voye chache fanm Ayiti, yon ti fanm, yon ti sexy, yon ti grimèl li moutre m. Kounya la ki soti Ayiti. Depi maten sou dosye a. Ou pa wè prèske pa gen kontwòl li lakay la. Fanm nan e jodi a fanm nan rive wi. Titon pa pa bay manti sou malere a tande kote Rosemon pral gen 2 fanm. Bon men l gen 2 timoun anndan la yo prèske chikata tèlman pa gen manje pou ba yo a. Ou wè nou menm lòm, se lè yo fann tèt nou e lè a n ap konnen kisa yon moun ka fè nou la. Malere a. Kote Rosemon konnen l gen pou l pral met fanm? Li pa menm ka bay tèt li manje. Ban m di w. Ale nan ti wout dèyè a. Ou sonje kote m te pase avè w lòt jou, lè w te di m mennen w kay kouzen m nan? Ebyen, pase nan ti wout sa. Pase la Rosemon di li gen randevou avèk ti fanm nan. Pase la pou wè kounye a la si w pa jwenn li. M pa kwè nan ou. M prale kanmenm men e pa yon bagay m kwè. Rosemon sot voye mesaj mwen, li prèske rive jwenn fanm nan kounye a w di m manti. Si se manti w ap bay Jidson, w ap jwenn avè m wi. Ou wè depi maten m poko manje. Timoun yo gen 3 jou la pou m pa ba yo anyen. Pou ta fè m pran solèy sa pou m ta al anlè a pou dòmi si. Rosemon gon fanm k ap sot Ayiti kounya la w di m e manti. Antouka. Ale pou wè. Enben ann ale. Si se manti. M pa pral avè w non mwen menm. Non, m pa gen pwoblèm. Enben m pral gade. Si se manti. M pral nan zen avè w mwen menm. An bon. M pral nan zen avè w non mwen menm. Ou kwè Rosemon ta fè m yon bagay konsa? Men li p ap fè w li. Bon li gentan fè w li, li p ap fè w li. Sa Rosemon te panse la menm? Yo, misye tèlman di nèg la lage ti fanm nan nan men l, li pa vle lage. M konnen m pa t ap di madanm ni sa. Ey, kòman w ye? Mwen la. Wa eskize m paske m te twò ta. Cheri, m pwomèt ou sa. Poukisa w di m sa? Oh, poutèt sa ou di m fò m pwomèt ou ke m p ap fè w pase mizè? Wi, m pa renmen ti bagay pou pa fè m pase mizè. Sa w te konprann? Ah, e pou fanm sa ou te mete m deyò a? Oh cheri, sa pa te gen lòt fanm. Cheri, se pa fòt mwen non, sa son. Sa se kiyès? Men, ou dyòlè! Ey, gade! Ou rekonèt mwen? Non, e mari m. Cheri, poukisa ou vin fè m fè Nou menm, je nou chèch. Li pa di w l marye, li pa di w l gen de pitit. Non, li pa di li marye, mwen menm marye gen pitit. Ah, sa vle di ou pa marye, ou pa gen pitit? Bon, e ou, gen kwè lakay la m kite w. Fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Bon, gad kòman w fi tyak. Cheri, n ap gentan pale, n ap gentan pale. Non, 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 m pa nan bagay sa, m pa Patnè m cho. Kòman w cho a? Sa k pase menm? Oh, patnè. Vòlè bare w? M gen pou, pito e vòlè ki te bare m menn, yo ta pran tout sa k sou mwen menn. Ou pa menm. Yo, m di w m cho patnè. Sa k pase? Oh, men gade, on ti dam menn. Bèl ti krèm dam menn. Kounya la m jwenn li m fè l kite kay paran l menn. Se pa ti fanm ou t ap pale m avantyè a? Ti fanm m t ap pale w la. Foto l la wi. Sa m te montre w foto l la patnè. Manzè vin jwenn ou, sa k pase? Manzè sove vin jwenn mwen menn. Kounya pandansetan, li rete bò lari a. On lòt blòdè pran nan men w? E pa lòt blòdè k pran nan men m menn. Yo, ti fanm nan menn, madanm mwen vin parèt patnè li pran m nan lestomak menn. Yes, Esther. Esther fè m travay sa wi menn. Ah, monchè, wi. M kite l lakay la wi patnè. Yo, ou tèlman mal wi baz. Kòman m mal la menn? Se pou madanm ou te fann tèt ou. Oh, Jiston bon zanmi m ou ye menn, m vin rakonte w pwoblèm mwen menn, m di w madanm mwen te fann tèt mwen menn. Li di w m pa gen fanm. Ou di m fè ti fanm nan, m wè ti fanm nan bèl menn. Oh, m pa ta ka ba ou l menn, m pa ta ka ba ou l patnè. M pa ta ka ba ou l menn, on krèm ti fanm menn. Nan pran mwen sèl sa. Pou madanm ou te fout pran moso boutèy kwè. Ah menn, m p ap tande w menn. Bon, m vin pale avè w pou konsole m menn, kounya ou di m konsa ou rete. Bon, ou gen madanm menn. Kite mele w ti fanm nan tande. Bon, ou gen madanm menn. E mwen ki pa gen madanm. M te di w lage m nan. M p ap pale avè w ankò menn, m p ap pale avè w ankò. Mwen ta mafya. Yo, nèg la di nèg la lage ti fanm nan nan men l menn. E m di w lage ti fanm nan nan men m, ou pa renmn lage. Oh, sa m ka fè la menm? M pa gen madanm. Talè a m sonje misye te di m kote l pral kontre a ti fanm nan. Sa m ta fè la? M fè wout la, si m te wè manzè la papa m t ap tou met may sou fanm nan. Paske fanm nan. nan lari, li ka byen bezwen yon nèg la. Pa kite m tande. Franchman, wè, se yon bèl timoun konsa, misye pa t vin vin gaspiye nan Sendomeng sa. Ah, li fè madanm li bat mwen. Oh, vakabon fini misye, wi. Li fè m kite lakay mwen. Cheri, pa enkyete w de sa. Fòk sa te pase konsa, alò pou mwen menm pou m te genyen. Ok, boo. E m vrèman renmen w anpil, boo. Mwen menm tou. M pa wè anyen ki pral depare m ansanm avè w kounya. E w ap gade la kounya, men se èl menm, boo. Paske li panse konnen se te plan m avè. Se mwen menm mwen menm ki t al di madanm li konsa li te al rankontre avè w. Jis m pa ta vle w al viv yon move sitiyasyon. Paske oparavan, lè li montre m foto w, m wè se yon bèl timoun. Ou pa merite sa, wi. Epi li pa di m li gen madanm, li di l ap byen viv avè m. Non, vakabon sa se konsa l ye, anpil vakabon Sendomeng. Se konsa yo ye, cheri. Li te ka di w li pa t janm konn wè w, li ti gason, li pa t janm konn wè fanm nan vi l ankò menm. Li te ka menm di w sa. Jis li te bezwen gaspiye w. Voye chèche w Ayiti, antouka. Li te byen bon tou paske m pa t gen kòb pou m te voye chèche w e m pa t rekonèt ou tou. Dayè l voye chache w pou mwen, kounye a m gen yon bèl ti fanm dous nan men m. Je t'aime bébé. Moi aussi. Ok bébé, ann al nan kay la non cheri. Ale cheri.